Bonjou, bonswa, sa depan de lè nap gade videyo a e ki kote nap gade videyo sa. Pou ou menm kap gade m pou la premyè fwa, non pa m se Moneis Misol. Si toutfwa ou poko abòne sou chanèl la, pa ezite fè sa. Abòne, pataje videyo m yo, like epi kite yon kòmantè. Sa fè lontan ke m pa pote videyo pou nou, m pa pote ti konsèy pou nou, se pa rapò avèk tan, m pa gen tan e lè w wè m resi vin sot travay mwen fatige anpil, mwen vrèman vrèman fatige. Mwen mande nou mil eskiz paske mwen pa fè videyo souvan. Se paske pa gen tan ki fè mwen pa fè videyo souvan pou nou. Epi tou, pandan plizyè, mwen kòmanse jwe plizyè, mwen sòti plizyè ti videyo, m pa fini yo, se pa fòt mwen. Se akoz de tan, lòt moun ke m konn fè videyo ansanm avèk yo tou, yo pa tèlman gen tan pou sa. Se sa k fè nou wè a chak fwa m kòmanse fè yon videyo, a chak fwa m lage yon premye pati videyo, mwen pa lage, swa m pa lage dezyèm pati a oubyen m pa lage twazyèm pati a. Se pa fòt mwen, se tan ki pa genyen ok, nou konn peyi etranje nou konn kòman sa ye, moun yo plis fokis sou travay, aktivite yo pa pèmèt yo, lè yo resi jwenn yon ti tan se jis pou yo repoze yo, se sak fè ke mwen pa tèlman pou fè videyo ok, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou kote ke mwen vin di nou. An nou sispann kouri dèyè moun ki pap tan kanpe tann nou. Dèfwa w konn akonpanye ansanm avèk yon moun, oubyen w ap kouri dèyè moun nan, malgre moun nan wè w ap kouri dèyè l, angiz pou l ta kanpe tann ou, ou konn sa l fè? Li kouri pi vit jis pou pa ka pou w pa jwenn ansanm avèk li. Jodi a m vin di w ann sispann kouri dèyè moun ki pap kanpe pou nou, ann sispann mache avèk moun ki pap rive ansanm avèk nou. Nou konn ansanm avèk yon moun, n ap mache ansanm avèk moun nan. N ap mache, mache, mache ansanm avèk moun nan. Enpi pandansetan, ou menm ansanm avèk moun sa nou pap rive menm kote. E moun sa, ou pap rive menm kote ansanm avèk moun nan. An nou sispann mache ansanm avèk moun ki pap rive avè w. An nou soufri, an nou sispann soufri pou moun ki pa konprann ki pa konprann ou. Dèfwa ou konn ansanm avèk yon moun, malgre w ap soufri pou moun nan, moun nan wè ke w ap soufri pou li, epoutan li pa bay sa enpòtans, li pa bay sa valè, li pa konprann si se pou li ke w ap soufri. An nou sispann. Ann sispann kriye pou moun ki pa konn enpòtans dlo nan je nou. Dèfwa ou konn ansanm avèk yon moun, yon bagay rive w ansanm avèk moun nan, ou kriye, men moun nan pa bay sa enpòtans, moun nan pa bay dlo nan je w enpòtans, ou vèse dlo a pou granmesi paske moun nan pa ba l enpòtans. An nou sispann priyorite yon moun ki pran w pou opsyon. Ou konn bay yon moun yon priyorite sou ou, epi moun sa li vin pran w pou yon opsyon, li itilize w mal, li pa konprann ou. An nou sispann. An nou sispann swiv moun k ap pran w pou epav. Gen de pafwa ou konn ap swiv yon moun, tout kote moun nan fè ou fè dèyè l, tout kote moun nan fè ou fè dèyè l. Epi nan panse pa moun nan, konn sa moun nan di, on epav li ye. Li pran w pou yon epav, ou jis ap swiv li epi li menm li konsidere w kòm yon epav. Ok, an nou sispann domine pou yon moun k ap domine pou yon lòt. Ou konn ap bay tèt ou pwoblèm pou yon moun ke w ansanm avèk li. Epi moun sa li menm, l ap domine pou yon lòt moun. Dominasyon pa w la pa gen enpòtans pou li. Epi pandansetan li menm l ap domine de yon lòt moun ki pa menm ba l valè, ki pa menm ba l enpòtans. An nou sispann bagay sa yo. An nou sispann viv pou yon moun k ap viv pou yon lòt. Ou konn ap santi ke ou di, oh m ap viv pou entèl. Mwen kwè nan entèl, m ap viv pou li. Ann sispann viv pou yon moun k ap viv pou yon lòt. Ok, sa vle di w ap viv pou moun nan, epi moun nan li menm, l ap viv pou yon lòt moun ki pa menm ap viv pou li. An nou sispann travay pou yon moun k ap rekonpanse yon lòt. Ou konn ap fè de seri de bagay, ou di se poutèt entèl m ap fè yo, m ap redi, se poutèt entèl ke m ap redi, pou demen si Dye vle pou mwen si m te kapab rive ansanm avè l, pou demen si Dye vle pou mwen si m te kapab reyalize yon pakèt bagay ansanm avèk moun nan. Epi pandansetan, travay ke w ap fè a, se li menm, se yon lòt moun k ap rekonpanse ke, k ap rekonpanse travay ke w ap fè a. Men an nou sispann sa. Ann sispann. Mete tèt nou sou de zèpòl nou. Panse yon lòt fason. Viv yon lòt fason. Viv pou moun k ap viv pou ou. Panse pou moun k ap panse pou ou. Pa panse pou moun ki pa ba w enpòtans, ki pa panse pou ou. Ok? An nou sispann bay moun kè nou. Poutan moun sa li menm li gentan bay yon lòt moun kè l. Dèfwa, ou konn renmen yon moun ak tout kè w, tout ou menm, ou prè pou w fè. tout sa k depan de ou menm pou w viv, pou w bay moun sa kè w, pou w panse ak moun sa, epi moun sa li menm, kè pa l la l te gentan bay yon lòt moun li. An nou sispann. An nou sispann rele moun ki p ap rele nou. Dèfwa, ou konn ap plede rele moun nan, voye bèl ti mesaj pou li, pou fè l panse ke w ap panse ansanm avè l, epi li menm, menm yon segonn, menm yon apèl, menm yon sms, li p ap voye pou ou. An nou sispann rele moun ki p ap rele w. Ann sispann vizite moun ki pa konn kote w rete. Dèfwa ou konn byen ansanm avèk yon moun, vire tounen ou pral kay moun sa, vire tounen ou pral kay moun sa, kan w tande moun sa gen yon pwoblèm, ou prè pou w al vizite l, pou w al konn sa l gen, epi pandansetan li menm, menm chemen kay ou, li pa konnen. An nou sispann. Ann sispann envesti nan moun ki p ap envesti nan ou. Gen dèfwa, ou konn ansanm avèk yon moun, w ap envesti nan moun sa. Tout ti sa w genyen se pou moun nan, epi moun nan li menm li p ap envesti nan ou, l ap envesti nan yon lòt moun. Ann sispann sonje moun ki bliye w. Ou konn ap panse ansanm avèk yon moun, ou sonje moun nan. Moun nan, ou t ap viv menm kote ansanm avè l, ou vin deplase w al yon lòt kote. Ou sonje moun nan parapò abitid ke moun nan te ba ou. Epi moun nan, menm kote ke ou deplase a, menm kote a moun sa te gentan bliye w. Ann sispann panse ak moun ki bliye nou. An nou sispann sonje moun ki bliye nou. An nou sispann achte figi moun k ap achte fi, k ap imilye w. Dèfwa w konn ap achte figi yon moun, se pa achte w ap achte figi moun nan, sa vle di ou vle viv ansanm avèk moun nan yon fason. Ou vle zanmi moun nan yon fason epi moun sa li menm l ap imilye w. M pa konnen si se paske moun sa li genyen pase w, se paske nivo l pi wo ke nivo w ki fè l ap imilye w. An nou sispann. Ann sispann megri pou yon moun k ap angrese yon lòt. Ou konn ap tèlman ap bay tèt ou pwoblèm, ou lan yon relasyon ansanm avèk yon moun, w ap panse ak moun nan, pa rapò fason moun nan ap viv ansanm avè w, pa rapò fason moun nan ap aji ansanm avè w, ou rete w ap demegri pou moun nan. Epi pandansetan moun nan li menm, l ap angrese yon lòt, li pa menm chonje w lan vokabilè l la. Ok, zanmi m yo, fans mwen yo, se ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a, kote ke m ta panse, mwen di m pa wè kisa pou m ta pote pou nou. Epi m di ban m pote ti videyo sa pou nou. M panse ke nou satisfè ansanm avèk pawòl yo. M ap mande nou pou nou pataje videyo a, like li, kite yon kòmantè, mande yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. Nou p ap regrèt. Menm lè ke nou wè m pa pataje videyo souvan, men mwen gen yon sipriz pou nou. Nou mèt ret tann sipriz la trè byento. M ap vin ansanm avè l pou nou. Se te avèk nou Monéis Misol sou chanèl la. Si toutfwa w poko abòne, abòne, pataje videyo a, like epi kite yon kòmantè. Ok, m ale, n ap wè nan yon lòt ti videyo. Je vous aime tous.